On est arrivé donc sur la situation de Polo au sein de Djakout Number One. Polo, e yon chantè nou konnen ki entegre Djakout Number One, e sa fè kèlke tan. Ebyen, jodi a la, e gon sitiyasyon k ap devlope antre Polo e Djakout Number One. E anpil fanatik ap poze tèt yo kesyon, kisa li ye an reyalite? Donk nou poko vrèman konnen. E men nou panse e gen analiz pa nou pou nou fè sou dosye sa. Ebyen, jis avan nou antre dan lè detay, donk ou menm ki vini sou chèn YouTube la pou la premyè fwa, n ap raple w ke non pa nou se Joseph Arsène, e donk se lanimatè, prezantatè de Arsène Show. Donk ou menm ki vini nan chèn nan pou la premyè fwa, pa neglije e abòne chèn YouTube lan, e pa neglije subscribe, c'est l'unique façon de nous aider à avancer dans le travail. Donk si ke ou renmen travay ke n ap fè a, ou vle sipòte nou, se inik fason ou ka sipòte nou. Nou pa mande w lòt bagay, se abòne. E gade adwat ou, w ap wè bouton ki make s'abonner an, w ap abòne. E li kapab make subscribe, depandamman si klavye w an anglè. Donk, subscribe nan chèn YouTube lan. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou e fè nou konnen nan ki mezi ke w apresye travay ke n ap fè a. E pataje videyo a afin ke lòt moun kapab wè l, ban nou yon like, e afin ke ou montre nou ke ou renmen travay ke n ap fè a. Ok, e n ap antre dans les détails, donc, sur le cas de Polo au sein de Djakout Number One. Polo, ki depi kèlke jou ap afiche yon konpòteman ke anpil moun pa konprann, nan Djakout Number One. Pa bliye ke, aprè depa Shabba, ebyen, nèg Djakout yo te dan lobligasyon pou yo sòti yon bagay. Byen ke tou resamman, nèg yo sot sòti Mache sou kote a, avèk la konplisite de Roody Roodboy. E mwen, m kapab di jiska prezan se yon trè bèl mizik, yon mizik ki te trè byen aranje, e ki te sòti avèk tout videyo a, bèl bagay. E sof ke nan moman mizik la te sòti a, se te pa le moman pwopis. E se te menm peryòd bagay kowona t ap vin sou moun, donk tout moun t ap enkyè. Pa gen moun vrèman ki te fokis sou mizik. E tout moun te plis ap worry about lavi yo, donk kòman yo pral reziste fas a kowonaviris lan. E moun ann Ayiti, moun ayisyen ki nan dyaspora a, tout moun te vrèman pè. Yo poko konnen kòman bagay kowonaviris lan ta pral frape yo. Ebyen sa te vin fè ke rega moun yo pa t vrèman sou mizik Djakout Number One nan, Mache sou kote, se yon bèl mizik, bèl videyo. Donk an gwo, mizik la te pase un peu inaperçu. Donk, e jis aprè mizik sa, m panse, aprè mesye yo te fin fè live lan, yon live ki te mal pase tou, ebyen, mesye yo, dans la nécessité pou yo sòti yon bagay, ebyen, mesye ap prepare la, Djakout Number One nan moman an la nan studio, mesye yo pral sòti 2 mizik. Se sa m gen kòm enfòmasyon. Ebyen, nouvo chantè ki vin entegre Djakout Number One nan, ki se Jean Yves, ebyen, misye pou kont li pral chante anndan mizik sa yo. Epi lòt mizik lan, tou lè 3 chantè yo ap sou li. E Pouchon, Polo avèk Jean Yves. Ebyen, sa ki vin jwenn nou kòm enfòmasyon, se ke pou mizik Jean Yves la, misye li menm, li fin depoze vokal sou li. E se yon bèl mizik, daprè feedback ke m genyen, daprè enfòmasyon m genyen atravè lè koulis. Se yon trè bèl mizik. Misye byen pase sou li. Li rete pou mizik la sòti pou n verifye. Pou n wè si se pa voye monte. Epi lòt mizik la, donk se la pwoblèm nan vin chita kounye a la. Donk mizik lan ap fèt, tout bagay fin fèt, ebyen rete pou Polo mete vwa sou mizik lan, ebyen chak fwa Polo bay yon randevou pou l vin mete vwa, Polo pa vini. La gon enkyetid. Gon enkyetid. Donk nèg k anndan Djakout Number One ap kesyone tèt yo. Donk kisa l ye an reyalite? Donk c'est quoi l'histoire? Yon Polo ki nan moman Shabba t ap fè entèvyou e avèk Guy Wewe, nou sonje? E Shabba ebyen t ap pale yon fason Polo pa t kontan. Ebyen Shabba avèk Polo pa t sou menm ang nan entèvyou sa. Ebyen Polo li menm li te ofri tèt li kòm nèg ki ka pwodui tou. Li te di, donk si tout fwa Shabba pa la, bagay tout nèg ka pwodui. Donk Polo se yon nèg ki te ofri tèt li kòm nèg ki ka pwodui pou Djakout Number One. Donk jodi a la, si nèg ap pwodui 2 mizik, ou se youn nan chantè k ap chante sou youn nan mizik yo, donk kòman fè ke nèg yo pa ka jwenn ou kounye a la? Donk chak fwa Polo bay randevou pou Polo vini, pou anrejistre pati pa l la, ebyen nèg yo pa ka jwenn Polo. Kisa Polo avanse avè l kòm agiman? M pa vle di ekskiz paske m p ap viv reyalite vi misye, se li menm ki konn vi li, se li menm ki konn kisa l ap andire. Ebyen Polo di ke li gen pwoblèm familyal. Donk gen yon seri de bagay k ap pase osen de fanmiy li, fòk ke l take care bagay sa yo avan tou, avan ke l ofri sèvis li a kèlkeswa enstitisyon li a, notamman Djakout Number One. Donk nou pa konnen si se ekskiz oubyen si se reyalite, men si toutfwa se ta va sa, nan sans sa m pa ka bay Polo tò, paske yè swa m t ap fè yon show, m te di sa, jan etchanmay la vin ap vire la, jan makèt sa vin ye la, donk otan densètitid, donk sa fè ke yon nèg pa ka rantre nan lojik tou pou ap neglije fanmi w pou yon djaz. Donk si nèg la gen pwoblèm familyal, fòk ke nèg Djakout Number One nan kapab konprann sa tou. Paske pa gon yon deadline pou mizik la sòti an reyalite. Pa gon dat limit. Donk se djaz la k ap met mizik la deyò. M panse ke nou ka mete l deyò lè tout moun ready. Donk si nou poko prè, pa gen mache prese mesye. M pa kwè nou kab bay nèg la mache prese. Si toutfwa se ta va yon sitiyasyon familyal vre. Men si toutfwa se ta va yon ekskiz, m panse Polo ap play game avèk nèg yo. Si se ta va yon ekskiz. M di si paske m pa konnen. M pa konn reyalite vi misye. Gen moun ki avanse ke se game, misye ap jwe avèk nèg yo. Bon, m pa wè rezon pou sa. Dayè, si w nan yon djaz, ou santi w pa konfòtab, man, ke w ale. Paske gen kèk fanatik Djakout Number One ki estime ke misye pa alèz nan djaz lan. Non sèlman pa alèz, gen moun ki estime ke misye pa pote anyen de nèf pou djaz lan. Bò kote pa m, m pa pral kouri apiye ni rejte yon apwòch konsa. Polo pa an reyalite mete Djakout Number One nan yon lòt level. E se sa k fè w wè, malgre Polo la, nèg yo toujou solisite yon lòt moun. Polo te la, nèg yo te gen Steeve Khé. Steeve Khé ale, Polo la, nèg yo rele Jean Yves. Donk la, sa montre ke Polo pa konble atant fanatik oubyen moun ki fè pati de administrasyon Djakout Number One. Men èske sa vle di pou otan ke Polo pa yon bon chantè? La m panse ke yon moun pa ka kouri pale sou sa konsa. Polo pa yon move chantè an reyalite, paske se yon nèg m swiv de prè depi nan zen. E Polo te nan zen, e misye te fè bèl figi, rive nan Djakout Number One, misye pa yon nèg ki yon move chantè. Men fò n mansyone ke se yon chantè ki parese. Nan sans sa m dakò. Parese, paske vwa Polo gen plis bagay misye te ka fè avè l si misye te vle travay tout bon pou fè mizik. Gen chantè k ap pi byen pase pase Polo la nan moman an, ki pa gon yon vwa ki pi kaptivant ke vwa Polo, ki pa gon pi bèl vwa ke vwa Polo. Men tou senpleman, nèg yo make sure yo vann tèt yo pi byen ke Polo, yo travay plis ke Polo, epi yo pase. Donk m panse ke fò Polo travay plis. Polo an reyalite pa yon move chantè, e tenb de vwa misye pa move ditou. Men gon travay Polo pa fè vre. Paske si w nan yon djaz, ou la, malgre w la, y ap rele yon twazyèm chantè. Donk kèlkepa, ou la men gon vid ki egziste. Ok. Donk nou pa pral di sa pou Pouchon, paske Pouchon li menm li fè tout sa pou l fè avèk Djakout Number One deja. Misye la, se pa konviksyon. Ok. Kote Djakout Number One rive la jodi a, Pouchon pou bokou. Se misye ki fè tout pakou avèk Djakout Number One. Donk pa gen analiz sur le cas de Pouchon. Men, sur le cas de Polo, yon nèg yo rele pou vin fè yon djòb. Aprè yo fin rele w pou fè djòb la, yo kontinye ap rele lòt moun aprè w. Donk la, sa montre ke genyen yon bagay ou pa fè. Donk Polo, nou pa pral kanpe di se yon move chantè. Men, Polo gon travay li pa fè. Antouka, m panse ke fò nèg Djakout Number One yo aranje yo, paske nan moman Djakout ye la, m kapab di se yon moman de deklen. Djakout Number One ladan la. Donk, mesye yo p ap monte, se desann y ap desann. Paske prèske chak jou w ap resevwa yon movèz nouvèl de nèg yo. Donk, lè w gen yon enstitisyon mizikal k ap pase konsa, chak lè w tande yon movèz nouvèl, donk yon jou ou ka leve ou tande enstitisyon sa li sende an de, li efondre oubyen kèk, m pa konnen. Donk nou pa ta swete sa pou Djakout Number One, paske Djakout Number One se yon patrimwàn pou mizik ayisyèn nan. Nèg yo deja make de pyè blanch non yo nan HMI la. Donk yon djaz konsa nou pa ka pèdi l nan makèt la. M panse fò nèg yo fè anpil efò, konprann ke Djakout Number One gen anpil fanatik e nèg yo renmen djaz la. Gen anpil moun ki pa ka afford sa. Donk yon jou pou w ta leve w tande Djakout Number One sa pa egziste ankò, gen moun ki pap ka sipòte bagay sa mesye. Donk lè w gen yon djaz ki gentan gen fanatik, ki gentan gen moun dèyè l, ki gentan gen moun ki atache a li, donk li pa pou ou ankò. Djakout Number One pa pou nou ankò mesye. Donk fòk ke nou fon jan met granmoun sou nou pou n jere djaz la. Antouka, m panse ke tout bagay prale mye. Donk fò nèg yo jwenn yon antant avèk Polo pou konnen kisa li an reyalite. Pou Polo antre nan studio, met granmoun sou ou menn pou chante menn. Met granmoun sou ou paske fanatik yo ap tann Djakout Number One. E m panse fò nèg yo fè tout sa ki depan de yo pou yo vini o pli vit posib. Antouka, nou menm se sa n te vle di nan dosye an, e dosye Polo an, nou pa konnen, nou pa gen tout detay presi, èske reyèlman Polo gen pwoblèm familyal oubyen èske se ekskiz? Paske gen anpil fanatik ki di ki se eskiz misye ap bay. Men tou, nou pa kab kondane moun nan san nou pa jije l tou. Fò nou konnen moun nan gen yon vi, oke, li gen yon fanmi, donk fò ke nou espere ke lè pwoblèm familyal yo poze, ebyen yo kapab priyoritè pou atis lan. Donk fòk ke nou pa kouri pale nenpòt jan. Antouka, il n'est que d'attendre, nou menm n ap swiv, e osito ke gen update, e gen evolisyon nan sitiyasyon an, ebyen n ap vini n ap fè w konnen. Mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa a. Pa bliye non pa m se Joseph Arsène. Pa bliye sitou abòne nan chèn YouTube la, subscribe, e pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, afen ke w kapab montre nou nan ki nivo ke w apresye travay la. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. M ale, tchaw tchaw!